Bien-aimé dans le Seigneur, lapè Bondye avèk ou. Mwen kontan pou mwen avèk ou yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo kote ke n ap kontinye pale de pawòl Bondye, m ap kontinye medite de pawòl Seyè a. Mwen di Bondye mèsi ankò yon fwa pou chak moun ki toujou gade. Mwen di Bondye mèsi pou chak moun ki toujou pran tan pou pataje videyo yo avèk yon fanmi, avèk yon zanmi. E sa mwen toujou di, ke si tout fwa pawòl ke sa yo ke w tande an, si ou aplike yo nan lavi w, si w ta genyen kèk ladan ou pa konprann, ou priye Bondye sou yo, Bondye kapab ede w a konprann. E mwen toujou garanti w sa, piske pawòl sa yo, se pawòl Seyè an ke yo ye, etènite w ap toujou byenerez, ke li pap janm malerez. Se ve kè m pou ou menm ki toujou gade, pa sèlman gade, men ke ou kapab viv de pawòl Seyè an, ke pawòl lan ki se yon limyè li kapab eklere w. Li kapab eklere w, li kapab ede w a sèvi Bondye pi byen, pi plis chak jou, jiskaske Kris retounen. Pa bliye, lè m di jiskaske Kris retounen, konnen ke ou pase pa lamò, se Kris ki vini pou ou. Se sa ke li ye. Frè ak sè m yo, ankò yon fwa, mwen beni non Seyè a pou sa. Dènye videyo ke mwen te fè, ke mwen te pale de kisa 7 jou yo ke nou twouve nan Jenèz chapit 2 an, kisa ke li reprezante, kisa ke li senbolize. M ap fè yon ti revizyon pou ou trè kout paske mwen pa vle rete twòp e lè m kòmanse fè revizyon an, si ke ou ta renmen tande plis, ou kapab toujou nan paj lan ki se Ministè Sove pou Sèvir. Ou kapab toujou ale sou li, ou kapab toujou gade e videyo a, ou kapab konprann pi plis. Mwen te di w ke nan Jenèz chapit 2, ke nou jwenn kote ke Bondye travay 6 jou epi li repoze nan setyèm jou an. Setyèm jou an se yon jou ke Bondye mete apa. Mwen te di w ke se diferan de saba kòmsi nou jwenn ke Advantis yo ap obsève an nan yon sans, paske nou toujou ap travay, men se sèlman yon jou ke nou mete apa, nou sanktifye jou sa, nou repoze nan jou an, men nan demen nou rekòmanse travay. Men ki diferan de setyèm jou an, se ke Bondye li menm, li te fin fè tout sa ke li te gen pou l fè, li te fin travay nèt, epi li repoze, li mete jou sa apa pou li repoze de tout travay. Li pa t ap gen pou l retounen nan demen, si Dye ve, pou l te retounen travay. Se sa k fè mwen di w ke se diferan. Mwen te di w ke chak grenn jou sa yo, yo senbolize 1000 an. Mwen te li pasaj pou ou nan 2 Pyè 3, le vèsè 8, le vèsè 9, ki te di ke pou Seyè an, yon jou se kòm 1000 an. E si ou li nan Sòm 90, le vèsè 4, w ap jwenn Moyiz, sèvitè de Letènèl, li mansyone sa pou Bondye, 1000 an se kòm yon jou li ye. Se toujou menm bagay lan. Mwen te di w ke nan setyèm jou sa ke nou jwenn nan, nan Jenèz lan, kote ke Bondye te mete li apa, Bondye sanktifye l, li beni l, li mete li apa. Se yon repo, se yon lye de repo ke li rezève. Se li menm ki egal lè nou li nan Apokalips, chapit 20, kote ke ki pale de 1000 an, de rèy milenyòm sa. Mwen te di w grenn 7 jou sa, se li menm ki egal a, paske chak grenn jou yo senbolize 1000 an. Se kòmsi w ta di, Bondye, antanke yon enjenyè, antanke yon achitèk, li fè yon plan, li fè yon plan, li trase plan tout bagay, epi li mete Li mete Adan e Èv, li fè Adan, li fè Èv, epi li mete yo nan jaden an kòmsi pou travay. Paske Bondye pa repoze, paske Bondye toujou ap travay. Bondye te toujou ap travay nan pwofèt yo. Bondye toujou ap travay atravè Kris, lè Kris vini. Bondye toujou ap travay pa mwayen le Sentespri, paske Kris li ale, li kite Sentespri, li, nou pa ka wè l paske se nan nou, lè Kris te la nou te kapab wè li, men li menm se nan nou ke li ye. E tout sa ke nou ap fè, se pa mwayen Sentespri ki fè ke nou kapab fè l. Se ke Bondye pa bliye, lè w pran, ou pran, ou pran Bondye, ou pran Kris, ou pran Sentespri, yo tou lè twa se menm bagay la yo ye. Ou pa kapab idantifye youn lòt. Se youn, se menm bagay la ke li ye. So, ki fè nan Ansyen Testaman nou jwenn ke se te Dye, ou wè se te Dye ki itilize, and then apre sa nou vin jwenn Kris, epi kounye a ou vin jwenn Sentespri. Men se toujou menm yo menm nan. Se toujou menm yo menm nan ke yo ye. Ou pa ka separe yo. Se toujou menm yo menm nan ke li ye. Se sa ke mwen te vle fè w konprann. Ke Bondye toujou ap travay, men gen yon lye de repo. Nan milan sa ke nou jwenn nan Apokalips chapit 20 an, ke kote ke mwen te di w ke menm jan sou latè nou wè, paske pa bliye tout sa ou wè ki sou latè, tout mwayen ke yo itilize, tout de lwa ke yo vini avè yo, tout sa ke yo fè, tout ou ta di se kopi, se yon kopi, se nan Kris tout bagay sa yo soti. Ou konprann? Ou wè tankou nan monn lan n ap viv lan la, kote ke tout moun travay, epi yo mete a 62 zan, 65 an, moun kapab pran retrèt yo pou fin travay, epi lè sa ou lib, ou pa gen pou nan panse a leve bonè, ou ka fè sa w vle, tou sa. Ebyen se menm jan tou ke Bondye li menm, li genyen jou sa li te mete li apa, ki se repo ke jan m di w lan, ki egal a 1000 an nou jwenn nan Apokalips lan, chapit 20 an, ki se rèy milenyòm nan. Mwen te di w ankò tou nan videyo an, ke nou pa rete anpil tan pou nou al rantre nan setyèm milenè sa. Mwen te di w ke lè ou pran de Jenèz jiska la venue de Christ, gen pli de, gen 4000 an, 3000 an, pli de 4000 an ki deja pase. Gen 4000 an ki deja pase, e de Kris, lè Kris vini, e jiska jenerasyon ke m ap viv lan, genyen pli de 2000 an ki pase. Ki fè nou pa rete, mwen te di w ke nou pa rete anpil tan pou nou al rantre nan setyèm milenè sa a. Pa bliye mwen di w ke chak grenn jou yo, yo senbolize 1000 an pou Leseyè. Nou pa rete anpil tan pou n al rantre nan rèy, nan setyèm milenè sa a ki egal a grenn 7 jou sa, kote ke ki pral yon lye de repo, kote ke ni moun ki mouri an Kris yo, ni nou menm ki vivan toujou, kote ke lè Kris pral retounen, kote ke vrèman vre, nou menm nou gen pou n al, nou gen pou nou e transfòme, nou gen pou nou transfòme, pou nou al rankontre avèk Kris k ap vini e nan lezè lan, pandan l sou nyaj yo, epi son, tou sa, sonnen tou sa. Mwen te di w ke se sa ke li reprezante. Se sou latè ke li ye. Mwen te di w ke se la temwen Jewova yo ankò di ke se yo k pral rete sou latè, se la ke yo sòti avè l. E de menm mwen raple m tou, yon lè mwen t ap tande yon pastè advantis ki t ap di ke 144 000 e Apokalips pale an, ke se yo menm ke li ye, paske se yo menm ki pa an gran nonm ki pral sou latè lè sa, ou konprann? Se nan tout fason sa, kòmsi yo pale w de repo an, tou sa. Men mwen vle fè w konprann ke setyèm jou sa, menm jan Bondye te pran l, li mete li apa, li beni l, li sanktifye l. Se sa k fè nan rèy milenyòm sa, nan milan sa, p ap gen anyen de souye ki pral rantre ladan l. Se pral lamou, se pral lapè. Ou konn sa k pral fè sa? Se paske Bondye sanktifye l, Bondye beni l. Piske Bondye sanktifye l, pa gen anyen de souye ki ka rantre ladan l. E tout pwoblèm ki gen sou latè, se akoz de Satan ki koz tout pwoblèm ki sou latè. Epi nan menm epòk 1000 an sa, kote ke Satan li menm li ap mare pandan 1000 an. So kounye a pral genyen lapè nan fason sa pou le peuple de Dieu. Pa bliye, pou le peuple de Dieu. Mwen, pou repo sa, Menm jan Kris mansyone sa, w ap jwenn e nan Ebre 4, li mansyone sa, e vèsè premye an, l pale kòmsi genyen chans toujou pou moun rantre, e nan vèsè 8, 9 lan, li pale ke il y a donc un repos de sabbat réservé pour le peuple de Dieu. Kòmsi toujou genyen plas. Toutotan ke ou vivan, genyen plas. Toutotan ke ou vivan, genyen plas, men sèlman sa pou fè, se jis ou genyen Kris nan lavi w, ou se yon moun k ap mache dans la droiture, ou se yon moun ki p ap viv pou fè tèt ou plezi, ki p ap mache selon lachè, men k ap mache selon la volonté de Dieu, k ap mache dans la sanctification, genyen plas toujou, paske Kris poko vini, genyen plas toujou. Se sa ke mwen vle fè w konprann. Yon lòt bagay ke mwen vle atire atansyon avan ke m al li pasaj lan, e pou ou, se ke mwen ta renmen di w ke n ap viv nan yon tan ki vrèman, ki trè, tan li chanje. Nan menm videyo sa m te di w ke latè, nan moman sa la, latè ap chanje. Paske latè ap prepare pou l al rantre nan yon lòt faz. Ki se faz sa ke m sot di w lan, ki pral prepare pou l al rantre nan setyèm milenè sa. Paske pa bliye mwen di w ke pa gen anpil tan ki rete pou nou rantre ladan l. M pa konn si se 7 an, 8 an, men pa rete anpil. M te di w ke jenerasyon pa mwen an, si Kris kite mwen vivan toujou, mwen ap wè veni Kris lan lè l ap vini dan lèzè lan, kote ke m pral transfòme san m pa pase pa lamò lan. Ou konprann? M te di w sa, jenerasyon sa. Pou m kapab kore sa ke m ap di w lan, byen ke gen anpil pastè ki ap preche ki fè nou konnen ke depi w fin kite Apokalips 4, ke legliz deja anlve. M pral li pasaj sa avè w, se pa sou sa m pral pale non, men m jis vle touche ti pwen sa avèk ou pou w ka konprann byen. Apokalips chapit 6, Apokalips oubyen Revelasyon, e m ap tou di w, depi ou wè videyo, ou wè l make Ministè Sove pou Sèvi, li toujou bon pou ta pran Bib ou mete w avan, paske tout sa n ap di, Bondye toujou pèmèt ke li ba nou yon vèsè ki pou sipòte sa ke nou ap di an, ke se pa nou menm ki fòme l. Ou konprann? Se pa nou ki kreye l, se pa nou ki envante l, men li gen yon pa. Byen ke nou gen yon lòt sijè nou pral depan, ki se kòmsi konsènan la parole de Dieu. Aprè, men, Apokalips chapit 6, nan vèsè 10 lan, pa bliye se nan ouvèti 6 so yo. Men, nan vèsè 10 lan, vèsè 9 lan, li pale ke senkyèm so an ki ouvri. Epi vèsè 10 lan, li di w, Ils crièrent d'une voix forte en disant, Jusqu'à quand, Maître saint et véritable, tardes-tu à juger et à tirer vengeance de notre sang sur les habitants de la terre? Une robe blanche, une robe blanche fut donnée à chacun d'eux, et il leur fut dit, se tenir en repos quelque temps encore jusqu'à ce que fût complet le nombre de leurs compagnons de service et de leurs frères qui devaient être mis à mort comme eux. Pasaj sa m li avè w lan, ou wè se nan Apokalips chapit 6, men m di w gen anpil pastè ki di w depi w kite Apokalips chapit 4, legliz gentan anlve, li pa sou latè, men nan chapit 6 lan tande. Ou tande sa? Senkyèm so an ki ouvri. Kisa apotre Jan wè nan vizyon an? Li wè ke am tout moun ki te mouri an Kris yo, kretyen avan yo, ke ki te pèsekite, ke yo te tiye yo, ki ap mande Bondye jiskilè l ap vanje abitan latè pou sa yo te fè yo an. Epi li wè yo ba yo yon rad blanch, epi li di yo, Rete tann toujou. Pa bliye kote yo ye an, yo nan yon lye de repo. Li di yo, rete tann toujou pou kantite nonm. Sa fè nou konprann ke nan kaye Bondye an, gen yon nonm de moun ki dwe pase pa lamò e gen yon nonm de moun ki dwe vivan, ki pou wè retou sa. Ebyen, se sa k fè li di l konsa ke Nan yon ti tan toujou. Rete pou yon ti tan toujou, jiskaske nonb lan fin konplè, kantite moun ki dwe pase pa lamò yo fin pase. E nan menm videyo an, lè m te pale avè w, mwen te di w si Bondye fè m gras, mwen vivan toujou, paske nan moman tribilasyon ke nou ye la, mwen menm mwen di nan moman de touman, de angwas, de doulè ke nou ye la, gen anpil moun ki ap pase pa lamò. Gen anpil moun k ap pase pa lamò, men moun pou Bondye ki te vivan yo, y ap toujou vivan toujou. Se sa ke mwen te vle fè kòm ti revizyon pou ou. Kounye a la mwen pral li yon pasaj pou ou kote ke jodi an sou sa mwen ta renmen atire atansyon w, se kisa Sentespri Bondye atire w, kisa l ap anseye w kòmsi de tan w ap viv lan. Wi, nan Labib, tout pastè, doktè, apot ap preche. Yo baze sou apot Pyè, apot Pòl, tout sa yo te konn di. Men, pwomès lan pa t fèt pou yo sèlman. Pwomès lan te fèt pou tout moun ki asepte Kris, ki gen Sentespri nan lavi yo. Kisa Sentespri Bondye ap anseye w? M ap li pasaj sa pou ou ki se nan Matye 16. Matye 16, m ap kòmanse vèsè 13. Vèsè 13 a 16 ki di, Jésus étant arrivé dans le territoire de Césarée de Philippe demanda à ses disciples, Qui dit-on que je suis, moi le Fils de l'homme? Il répondit, Les uns disent que tu es Jean-Baptiste, les autres Élie, les autres Jérémie ou l'un des prophètes. Et Christ reponn ankò, li di yo, Et vous, leur dit-il, qui dites-vous que je suis? Simon Pierre répondit, Tu es le Christ, le Fils du Dieu vivant. Nan vèsè 17 lan, Kris reponn li, li di l ke li ere, tou sa, Simon, fils de Jonas, e ke se pa lachè e le san ki revele l sa, se Papa l nan syèl lan ki revele l sa. Frè ak sè m yo, mwen te deja priye avan m kòmanse, paske m konnen pou lè an. Se sa k fè m pa priye, paske m gentan fè yon bon ti tan de rapèl de lòt videyo m te fè deja. Nou wè ke Kris ansanm avèk disip yo, pa vre? Pandan Kris ansanm avèk disip yo, li poze disip yo yon kesyon. Li mande yo, ki moun nou tande yo di ke mwen ye? Yo reponn, yo di, gen moun ki di ke ou se Eli. Gen moun ki di ke ou se Jan Batis. Gen moun ki di ou se Jeremi, oubyen youn nan pwofèt yo. Men, disip yo pa reponn selon tèt yo non. Ou tande? Disip yo reponn selon sa yo tande lòt moun deyò an ap di. Jodi a mwen ta renmen di ou ke ou menm ki genyen Kris nan lavi ou, ou ka petèt fèt nan yon fami kretyèn ou jwenn manman w, papa w ap sèvi Bondye. Oubyen ou ka petèt se te pandan w ale yon fanmi w oubyen yon zanmi w envite w ale nan yon asanble epi ou tande yon mesaj epi ki vin jwenn Kris. Men èske w ap sèvi Bondye sou sa ke w te tande an, sou ansèyman pastè nan asanble kote w mache an, oubyen sou sa paran w di w lan, oubyen ou chèche gen pwòp revelasyon pa w de Kris? Se sa k fè w pral jwenn Kris pral di yo, Oke, men e nou menm? Pa bliye, Kris ansanm avèk disip yo, yo fè misyon ansanm, yo manje ansanm, yo abiye ansanm, yo sanble. Dayè, lòt moun pa t kapab fè diferans ant kiyès ki te Pyè, Jan avèk Kris, paske yo tèlman te sanble youn ak lòt. Men yo pa t janm chèche konnen kiyès li ye. Yo te jis ap mache avèk li selon sa yo tande lòt moun ap di. Jodi a mwen vle fè w konprann pa sèvi Bondye selon temwayaj lòt moun, pa sèvi Bondye selon sa yo di w, men sèvi Bondye pou sa Kris ye nan lavi w. Chèche gen pwòp revelasyon pa w. Epi se lè sa Kris, m di w, pral di yo, e nou menm? Paske lè w ap mache avèk yon moun, ou dwe konn kiyès moun sa ye. E ou menm, ki moun ou di ke mwen ye? Epi se lè sa, Pyè pral reponn, li pral di l ke li se Kris lan, li se Pitit Bondye Ou wè Kris reponn, li di, Se pa lachè e le san ki revele w sa, men se Papa l nan syèl lan. Pou sèvi Bondye, ou dwe gen yon revelasyon. Si w pa gen revelasyon pèsonèl ou, ou pral sèvi Bondye akoz de sa ke w tande. Ou konprann? Ou pral tande, ou pral sèvi Bondye akoz de sa Bondye fè. Men ou pa pral sèvi Bondye pou sa Bondye ye. Paske ou pa genyen pwòp revelasyon pa w de Kris. Ou pa vrèman konn kiyès Kris ye. Se nan menm pasaj sa a, nan menm pwen sa a, m ta renmen li pasaj sa a avè w, ki se nan Jan 16. Tande sa. Jan 16, le vèsè 12 e 13 ki di, J'ai encore beaucoup de choses à vous dire, mais vous ne pouvez pas les porter maintenant. Quand le Consolateur sera venu, l'Esprit de vérité, il vous conduira dans toute la vérité, car il ne parlera pas de lui-même, mais il dira tout ce qu'il aura entendu et il vous annoncera les choses à venir. Soulinye sa, les choses à venir. Men ban m di w byen. Kounye a la, nou pa nan tan kote ke lè Kris te sou latè vizibleman. Nou pa nan tan lè Kris te sou latè fizikman, kote ke nou te kapab wè l. Sa se te pou disip yo nan epòk sa, se te epòk pa yo. Disip yo te kapab wè Kris, yo te ka pale avèk Kris. Men nan tan m ap viv jounen jodi an, nan jenerasyon pa m nan, mwen gen Sentespri, Kris ale. Se sa k fè, nan chapit 15 lan, li mansyone l, vèsè 27, m byen kwè, kote ke li di ke, ke Sentespri an va rann temwayaj de li menm. Li mansyone l nan 15 lan tou. Ke li se, l ap anseye tou sa. Fòk li ale. Ou tande, fòk li ale pou l kapab voye Sentespri an sou la direksyon Papa l. Ou konprann? So, kounye a la, m sot li pasaj sa avè w nan vèsè 13 lan. Sentespri an la pou li rann temwayaj. Kounye a, Kris pa vivan, fizik, li pa vizib nan jenerasyon m nan. Mwen pa ka wè Kris pou m touche l, menm jan disip yo, menm jan lòt moun yo te konn wè, yo te konn ka touche l. Men, li kite Sentespri, Sentespri an nan mwen menm. Sentespri an ap rann temwayaj sa a, l ap konvenk mwen, l ap fè m konnen, menm jan Sentespri an la pou l konvenk moun de peche. Se Sentespri, anpil fwa w tande gen anpil lidè k ap preche, k ap di w kounye a moun, lè mesaj ap preche, yo pa dlo nan zye ankò, yo pa bagay. Se yon kesyon de Sentespri. Se paske Sentespri pa la. Paske se Sentespri ki pou konvenk moun de peche. Se Sentespri ki pou mennen moun a la repantans, a la konvèsyon. Se travay li sa. Li di w ke Sentespri, li va rann temwayaj. Li va rann temwayaj de li menm. E non sèlman sa tou, Sentespri la, li va, ou tande, mais il dira tout ce qu'il aura entendu. Sentespri a, se zòrèy Kris li ye. Youn nan zòrèy youn lòt. Sentespri an la pou l vin di w, pou l vin di sè Fabyèn. Ou konprann? Se sa l di, pou l vin di sè Fabyèn, pou l rann temwayaj. Il ne parlera pas de lui-même. Sentespri pa vin pale de tèt li, men l vin pale de Kris. L ap vin rann temwayaj de Kris. Mais il dira tout ce qu'il aura. L ap di tout sa ke l tande de Kris. Et il vous annoncera. Epi li la pou l anonse w les choses à venir. Ban m di w byen, frè ak sè m yo, kèlkilanswa nan denominasyon ke w ye, sa ke mwen vle fè w konprann, sispann fikse zye w sou lidè sèlman, ou panse kòmsi lidè lan se li ki yon Dye pou ou. Se Sentespri an ki la, ki nan ou menm, se li menm ki la, ki pou anonse w sa k gen pou vini. Se sa k fè, ban m di w, nan tan sa nou ye la, lè m ap gade pou m wè, byeneme, m pa vrèman wè non de lidè k ap preche mesaj nan tan sa. Ban m di w, chak tan yo gen mesaj yo. Nan Jenèz nou jwenn lè Bondye ta pral detwi latè, li te jwenn yon Noye ki te jis. Li te itilize Noye pou te preche yon mesaj. Li vin jwenn, li voye Jan Batis pou preche avan la venue de Christ. Avan retou Kris lan tou, avan retou Kris lan, se la nou pral jwenn 144 000 ke Bondye pral itilize pou preche levanjil. Epi w ap jwenn anpil moun k ap di jwif, kòmsi yo fikse zye yo, se sèlman se jwif an a Jerizalèm yo. Non, se pa sa l ye. Epi l pale w de de temwen. Tout sa se moun k ap preche yon levanjil. De temwen yo ke nou jwenn nan liv Apokalips la. Se pa de zanj k ap soti nan syèl la, k ap desann sou latè. Se de òm yo ye, men espri k ap sou yo an. Menm jan w wè disip yo te panse ke Kris se te youn nan pwofèt yo, se te Eli oubyen se te Jeremi an. Se menm pwisans, tankou lè w pran Moyiz, Bondye te fè Moyiz tounen yon ti dye devan lakay Farawon. Se menm jan, se de moun Bondye pral itilize, l ap kouvri yo, y ap ba l pwisans, menm jan tankou Eli ki te kapab fè dife soti nan syèl la pou l tonbe, ki fè lapli pa tonbe. Ou konprann? Se konsa ke l pral ye. Se sa k fè ou bezwen genyen Sentespri. Mwen menm Sè Fabyèn ap di w konsa ke pastè m yo, doktè m yo, doktè an teyoloji yo, apot yo, evanjelis yo, kisa Sentespri w, kisa Sentespri ap anseye w nan dènye tan sa a? Èske Sentespri w ap di w, èske w kòmanse deja nan doulè la ane 2020 sa a, ane de doulè kote ou pral pase setan de touman, setan de doulè, bagay yo pral vin difisil, ou wè jan m di w lan pou ou, jan moun ap fè konnen ke legliz ap gentan anlve. Nan dènye videyo an m te di w ke m te sipoze pale de tribilasyon, de anlèvman de legliz, men Bondye vle m pale sou pwen sa avan m antre, paske genyen yon kesyon de 4 tip jan yo pale an de tribilasyon, gen ki di w pre-tribilasyon, pre-tribilasyon se ke legliz ap gentan anlve avan setan sa a, oubyen nan kòmansman setan sa a, legliz ap gentan anlve, gen yon lòt mi tribilasyon ki fè w konnen se nan mitan ke legliz ap anlve, post tribilasyon ki fè w konnen ke legliz ap sou latè, men Bondye ap prezève legliz, menm jan l te prezève Noye. Pandan Noye te sou latè, l t ap detwi, menm jan l te prezève pèp Izrayèl la ann Ejip. W ap wè lè Bondye t ap frape Ejip pa plè yo, pèp Izrayèl la te sou latè, men Bondye te pwoteje yo. Nan moman sa a, nan tan sa a m ap viv lan la a, nan moman, nan epòk pa m nan, m vle di lidè m yo, kisa Sentespri ap anseye w de moman pa w lan? Paske chak tan yo gen òm yo Bondye mete pou Bondye ap itilize pou preche levanjil. Apotre Pòl pa la ankò, apotre Pyè pa la ankò. Se vre yo ekri de sa k te pase nan tan pa yo an. Petèt genyen de twa ladan yo, Bondye kapab ba yo vizyon pou yo wè sa k gen pou rive nan fen tan an. Men yo pa t ap preche levanjil fen tan an. Men kounye a w rive nan fen tan an. Konbyen òm, konbyen pastè mwen wè, konbyen òm mwen wè k ap preche levanjil fen tan an? Se a li vrèman minim, pa vrèman genyen. Ki sa k pase? Ki pwoblèm nou? Ki pwoblèm nou? Paske Kris di l, se travay Sentespri an pou l anonse w sa k pral vini. Èske se sèl apotre Pòl? Èske se sèl apotre Pyè? Èske se sèl yo menm vrèman vre ki resevwa Lesentespri? E nou menm nan jenerasyon sa a, pou kantite asanble mwen wè genyen, mwen pa di legliz, paske legliz lan se mwen. M ap tou pwofite pou m di w konsa, pa kite oken pastè, oken lidè evanjelik k ap di w konsa ke nan moman kriz de touman nou ye la ke yo pa menm wè sa menm. Rete anndan kay ou pa ale nan ples pou adore an, se yon mal, li pa mal. M ap di w, gen fèt k ap fèt nan syèl lan chak jou, paske gen anpil moun k ap vini a la konvèsyon, k ap vini a la repantans. Gen anpil moun ki te chite, ki retounen pran plas yo. Ban m di w, anndan chak famiy kretyèn se yon asanble. Anndan chak famiy kretyèn se yon asanble. Se pou sa Kris te di, kote de ou twa, de ou twa reyini an, li la. Nan yon famiy kretyèn, mari, madanm, Kris la nan mitan w. Ou se yon asanble. Se pa kote w reyini an ki fè w adore Bondye. Li bon pou les frères de demeurer ensemble. Li bon pou nou rankontre ansanm pou nou adore. Men anndan chak famiy kretyèn, se yon asanble. Nan n ap viv nan yon tan chak jou ou leve pou w ap egzamine tèt ou, pou w ap mande Seyè, regarde cher Seigneur si mwen nan non, si m nan move wout lan. E kondwi m nan chemen verite an. Si m pa nan bon chemen an, kondwi m. W ap viv nan yon tan chak jou ou ta sipoze ap viv, se kòmsi se dènye jou ou t ap pase sou latè, paske w pa konnen si w fè pati de moun k ap vivan yo, ou pa konn si w fè pati de moun ki prale avan, k ap pase pa lamò.